Gon ekip moun k ap pale de AI, mwen menm men kisa mwen wè pou moun ki fèk antre isit yo nan yon laj ki avanse. Si tout fwa ou pa genyen kapasite nan zafè elektwonik, ou wè CNA, anpil moun ap jwe avèk bagay sa, se yon bagay wobo pa ka ranplase, se yon bagay AI pa ka ranplase, ou pa ka di AI al fè twalèt yon moun. M pa konn si l a vini pi devan. Ok? Kounya la, sa m vle ajoute sou sa, se ke fyè de sa w ap fè a, pa anvye sa lòt moun ap fè ke w pa ka fè. Si e CNA w ka fè, fè l. Lè m te fèk antre isit mwen menm, mwen te fè CNA, m te byen renmen l. M aprann yon pakèt bagay de li, m fè kòb m peye bil mwen ladan l. Tout moun ki ap montre w CNA this, CNA that, youn p ap ba w lajan pou met nan pòch ou. Si w aprann CNA ou p ap gen bounda chita. Kwè m si w vle. Gen lòt bagay toujou wi, m ap vin avèk yo pou moun ki renmen tech yo, men CNA gen se lajan sere. W ap fè kòb, w ap fatige, men w ap ka peye bil ou. Moun ki pale w mal p ap peye bil ou pou ou. Dayè, nou konn kijan bagay la ye Ozetazini. Se chak koukouy klere pou je w. Mwen, m ap di l jan li ye a. M kite sa la.